Se anvan ki jou fò m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m fizye pou m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini, yo kraze l ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. Bonjou bonswa fanatik Leson Magicien gwo salitasyon pou ou sa fè nou vrèman plezi paske wap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye ou menm tou kap gade videyo nou pou premye fwa gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke ou anfòm epi nap raple w ke yon sèl jan ou ka sipòte travay la se gade adwat peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè wap wè yon ti klòch parèt retire l sou pèsonalize Mete sou tout. Èske ou mete sou tout? Wap wè ti klòch lan pouse 2 ti zòrèy kite la sa vle di YouTube ap voye di ou chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Jwèt lan make 100 bagay yo grav, Lanmò 100 jou li menm la ki soti nan silans li e bay kòman sa te ye aprè lapolis li menm t al mennen operasyon yè dimanch lan nan baz 400 mawozo. Ebyen lanmò 100 jou la li menm ki fache pou li mouri kote li fè konnen lapolis vini kraze yon bò mi nan badjil la ebyen li menm la li pral kòmanse soti nan lari li pral touye malere malerèz poul fè kòb poul rekonstwi bò mi sa ke lapolis li menm kraze a e li kontinye kote l fè konnen li menm li pral kòmanse tire lapolis li pral tire sil pa ka pran yo a bal li pral pran yo a poud etc misye ale pi lwen tou l fè konnen lapolis pa touye pyès sòlda l yo pa arete pyès sòlda l pandan se tan nou konnen nan video nou te poste yè a. Nou te gen Benson Geffrard ki te fè konnen lapolis menm arete 15 moun pandan operasyon sila epi rekipere 4 machin. Bon, Lanmò 100 jou li menm fè konnen yo pa arete ni koupab ni inosan nan operasyon sila. Èske se manti misye ap bay oubyen èske se manti lapolis ap bay? Nou pa konnen. Men nou konnen mesye bandi sa yo toujou kanpe sou bay manti yo te mèt pran bal yo te mèt arete yo toujou fè konnen se pa vre se pa yo menm nou sonje Anèl Joseph se te menm se menm bagay la malgre yo te bal yon katouch li tap pale fè konnen li pa gen anyen pyel nòmal epi se jis apre lapolis li menm te vin mete lapat sou li epi tout verite te vin pran lari ke nou konnen vrè Anèl Joseph li menm te pran bal ebyen se menm kou sa ou gen dwa wè yo arete 15 pou bandi oubyen 15 sòlda pou lanmò 100 jou men li chwazi ap jere chèlbè li epi ap bay manti yon fason pou moun pa konn afèl. Nou pa fè pale anpil, na kite w tande lanmò 100 jou li menm ki t ap reponn kesyon apre operasyon sila. Epi pa bliye ba nou ti like lan, kòmante, subscribe, pataje video nou nan nenpòt gwoup ou jwenn sou Facebook, sou WhatsApp, konsa yon zanmi, yon fanmi ava konnen pou l pa pase nan zòn Kwadèboukè a pandan semèn sa yo la paske lanmò 100 jou li menm mande anraje. Epi tou wap tou pwofite ankouraje nou epi ede nou grandi chèn nan. Nou pa fè pale anpil, ann al tande lanmò 100 jou. Abitrè yo fè soti m lè yo vin lage atè a yo demantle a, ak sa yo pa di bon kout bal cho m lage nan mouda machin yo a m kraze a. Bon, aprè nèg sa yo ateri sou nou a nenpòt 7 cha blende avèk plizyè bakòp. Lè nou ouvè kout bal avè yo, nèg sa yo al nan kloti m lan, nèg yo lage yon bò nan kloti m lan atè granmoun. Aprè nèg sa yo, aprè nèg sa yo sa ap mache fè granmoun, m pral mache tiye yo semèn nan. Bon m di w, nèg yo di yo retire anpil sèkèy avèk moun ladan yo lanmò. Anpil sèkèy, oh, sa w ap fè la granmoun, e pa dyab m ap sèvi? Nèg yo retire anpil sèkèy. Nèg yo boule sèkèy, yo retire sèkèy. Y a la sèkèy? Nèg yo voye gaz, yo boule sèkèy. Ah, granmoun nèg sa yo pou mwen e ti kaka yo ye. Kòm m tande chèf lapolis la di konsa baz 400 mawozo a vilaj pou li gen pou l kanpe danse septantriyonal li la. N ap tann ni granmoun. Ou wè kounya la m koupe tout tout. E abri m pral fè la pou m pèse bal nan mouda nèg sa yo a bon kout poud. Demanti nèg sa yo kouwè chen ok non vin tout bakòp sa. Mwen m gen brenn, m gen brenn a 400 mawozo m fout lage vit machin nan atè. Nèg yo vini yo kraze kloti a anvan 15 jou fò m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m fizye pou m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini yo kraze l ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. Ap fè la. Tankou lè, m pral di w. Lè yo vini yo kraze kloti a. E chimè yo fin fè m chimè granmoun. De je fin de je. Bon sa yo fè la. Sa yo fè la. Se koute w ap tande. M konnen, m konnen nèg ki chèf lapolis la. M konnen Jovenel pa janm nan krèk a moun. M konnen, m konnen. Manda yo pre bout. Manda yo pre bout, kite yo. Peyi a e pou yo li ye, kite yo fè sa yo vle. Men èske gen sòlda, èske gen sòlda k tonbe vre Lanmò 100 jou? Sòlda tonbe, ki bò? Non gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi a bè a pat tomat. A kwè, konbyen fwa m di w sòlda men mwen t ba yo zam? Sa w di konsa bay sòlda tonbe. Se bay sòlda tonbe sa. Yo di m ou pa pou mwen menm? Mwen tande nèg yo ap pale kaka pou mwen, nèg yo mèt ban m tout inite lapolis la. E pou mwen si m ap deplase pral nan yon lòt zòn. Bon mwen menm lakay mwen pou mwen gen kote lakay mwen tonnè boule m depi m piti m poko janm konnen non. Nèg yo konnen m byen plase, pa okipe yo, kaka k ap fèt. Granmoun ou konnen e konsa yo ye, m pral di w. Ou wè? Bon si w gon radyo an dirèk pita, rele m sou telefòn sa. Bon nèg yo konnen e mwen t vanyan gason an, m gen boul grenn nan mounda m granmoun. Genlè nèg yo boule tout kay la nèt. Granmoun nèg yo pa boule tout, nèg yo met dife ou konprann. Son bagay yap fè a kè sote. Son bagay yap fè a kè sote. Nèg yo met dife. Wè sa m di w la nèg yo met dife apre sa nou te ale nou t al voye dlo. Ou konprann men si si nou vini nou pa jwenn yon bagay okontrè nan yon kay pa gen rezon pou sa. Se dè bandi nou vini bandi ap batay avè nou met pye nou atè batay a bandi. On batay a nèg yo tèt pou tèt. Granmoun anpil batay menm. Anpil batay. M pap kache w anpil batay. Ki fè m batay a nèg yo? Ki fè m batay a nèg yo? Paske nèg yo pa fin pa vin sou sistèm lapolis. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w. Ok, m pral di w. Kankou chèf lapolis la li menm. Chèf lapolis la gen bèl kay li pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vye k ap vin fè sa yo menm. Pa menm, pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo kòb pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. E kòman sa ye? Ou pa gen sòlda ki mouri? Monchè, pa gen sa lakay nou. Nou pa gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi. Nan wè tout sòlda nou granmoun jouskobou. E si yo pa nan ti sousou, si yo pa nan ti sousou, mande yo sa yo jwenn. Bon, m pa, m pa konn si yo blese, m pa konn si yo pa blese. Sèlman, yo, pase yo konnen yo jwenn bagay, m konnen yo, m ba yo bagay. Mande yo sa yo jwenn. Men, gen, gen, gen tèks k ap, k ap sikile, ta fè konnen ke arete 15 sòlda pou ou. 15 sòlda, men si yo arete 15 sòlda, konnen e 15 kabrit nan zòn nan yo vòlò. Sa vle di, ou pa gen viktim, ou pa genyen sòlda ki blese, ou pa gen sòlda yo arete. Menm pou blag. Bon, yo pa, yo pa arete inosan, m pa ta bezwen di w pou koupab. Yo pa arete moun menm? Ah, mwen menm yo pa arete inosan, m pa ta bezwen di w pou koupab. Ah, mwen m te gentan fè tout moun zòn nan konnen e batay li ye, tout moun lage pye yo. Oh, sa w vle di pa la, sa vle di ou te konnen, ou te konnen e moun yo ap vini? Kijan fè pou m pa konnen? Lè m gen 25 goud nan pòch mwen, a madanm mwen a pitit mwen m manje l sèlman? Lè, lè yo parèt, kòman nou resevwa yo? Si lapolis son fòs legal, lapolis vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Pase m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon l. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, e afè pa yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan. Li pa fè m plezi mèt la. Pase lè malere a grangou e mwen menm ki pou ba l 25 goud pou l manje. Lè l dòmi sou fal li, se lamò pou l di jodi a timoun yo fè 3 jou yo pa manje. Li pa pral di lapolis la l, men lè lapolis la vin nan zòn pa m nan l gon jan l dwe aranje l. Pandansetan m di w sa, se pa kòlè k fè m ap moute sou lapolis non. M konnen lapolis la se yon fòs legal. Men lapolis la, fò lapolis la fè bagay pa l la a ki le dwa. Tankou nèg yo, nèg yo antre a cha blende yo, yo kraze lakou m plat. Se mouvman lapolis li ye granmoun. Non men premye minis lan te voye mesaj la ba ou wi, li te di konsa ke manyen youn manyen tout, e lè fin manyen vilaj de Dye lap manyen babekyou li pral vin manyen w. Mwen menm m ka di premye minis la se lach toujou. Konn sak fè m di l se lach? Paske nèg yo wè m ap vomi kout bal avè yo, nèg yo pa sou lakwa pou y al geri bosko yo. Paske gen anpil chèf k al geri bosko yo sou lakwa yo pa konn pri yon grenn blòk paske nèg sa yo e nan fèm yo ye. Èske w kanpe batay ansanm avèk polis yo tèt pou tèt epi ou di konsa pa gen viktim pa bò kote w? Tande, m pral di w grenn bagay. Aye m met la fòs an jwa, brakiyèt pa konn bay vapè a, grenn nan bouda. Lakay pa m yo mèt te pou m tout inite t rejiste nèt, tout inite pnh la yo mèt te pou mwen. E m pa wè si m deplase al yon lòt zòn pou mèt di m lach. M wè m wè yon malèt lajan ap sikile sou rezo yo, yo ta fè konnen ke se malèt lajan yo jwenn lakay ou. Si m ta gen malèt lajan, si m ta gen malèt lajan, m ta kite malèt lajan pou twouve sa yo jwenn. Malèt lajan granmoun. Gade ti pòv malere m gen nan zòn mwen ki pa ka manje, ki pa ka, ki pa menm gon sandal pou met nan pye yo. M ta gon malèt lajan e sosyal m ap fè, m ta separe yon monnen ba yo, valè timoun ki pa ka al lekòl. Bon nèg sa yo antre lakay mwen yap wè m achte 3 yap wè m achte 3 katon valiz pou m ba timoun yo pran tout pa ka al nan ki pa ka al lekòl nan zòn nan yap antre anndan lakay lwa m la wè m gen 3 katon valiz m ta achte pou m te separe ba timoun zòn nan ki pa ka al lekòl ya wè m pa menm avè yo tande m te kontan malèt lajan m ta gen malèt ou pa tande sa m di w valè timoun ki pa ka al lekòl nan zòn mwen. Valè moun ki mal, ki grangou, grangou ap touye yo chak jou mwen kap ba yo 50 dola, 100 dola. M ta gen malèt lajan m, timoun sa yo m ta voye lekòl. Moun ki pa ka manje yo, m ta ede yo. Anben e pa sa m te koumanse fè a 3, 3, 3 brat valiz la yo pran. Sa nèg yo fè granmoun, e bouda cha, nèg yo kraze kote a bouda cha. Yo kraze perisil la a bouda cha a, ou konprann? Yo lage yo atè. Ou konn egri a menm lè w mande egri a kòman sa ye, li pa janm di w sa bon non, li di w sa pa mal. Egri yo ye granmoun. Genlè, Paske gen menm nèg ki vin la yo, gen menm chèf ki vin la yo, Gen pa menm gen kay men men nan fèm yo ye, se nan fèm yo ye, lè fèm bout menm deyò yo mande mete yo. Gen pa menm poze yon grenn blòk menm. Gen nan chèf ki vin k ap fè dega la yo, gen e ka moun yo rete, lajan y ap peye yo a, lajan yo ap peye yo a sa ka bati kay? Se anvan ke jou fò m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m fizye pou m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini, yo kraze l ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. Bonjou bonswa fanatik Nesyon Magrisie gwo salitasyon pou ou sa fè nou vrèman plezi paske wap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye ou menm tou kap gade videyo nou pou premye fwa gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke ou anfòm epi nap raple w ke yon sèl jan ou ka sipòte travay la se gade adwat peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè wap wè ti klòch parèt retirel sou pèsonalize Mete sou tout. Èske w mete sou tout? Wap wè ti klòch lan pouse 2 ti zòrèy kite la sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Jwèt lan make 100 bagay yo grav, Lanmò 100 jou li menm la ki soti lan silans li e bay kòman sa te ye apre lapolis li menm t al mennen operasyon yè dimanch lan nan baz 400 Mawozo. Ebyen lanmò 100 jou la li menm ki fache pou li mouri kote li fè konnen lapolis vini kraze yon bò mi nan Badjil la, ebyen li menm la li pral kòmanse soti nan lari li pral touye malere malerèz poul fè kòb poul rekonstwi bò mi sa ke lapolis li menm kraze a e li kontinye kote l fè konnen li menm li pral kòmanse tire lapolis li pral tire sil pa ka pran yo a bal li pral pran yo a poud etc misye ale pi lwen tou l fè konnen lapolis pa touye pyès sòlda l yo pa arete pyès sòlda l pandansetan nou konnen nan video nou te poste yè a Nou te gen Benson Geffrard ki te fè konnen lapolis menm arete 15 moun pandan operasyon sila epi rekipere 4 machin. Bon, Lanmò 100 jou li menm fè konnen yo pa arete ni koupab ni inosan nan operasyon sila. Èske se manti misye ap bay oubyen èske se manti lapolis ap bay? Nou pa konnen. Men nou konnen mesye bandi sa yo toujou kanpe sou bay manti yo te mèt pran bal yo te mèt arete yo toujou fè konnen se pa vre se pa yo menm nou sonje Anèl Joseph se te menm se menm bagay la malgre yo te bal yon katouch li tap pale fè konnen li pa gen anyen pyel nòmal epi se jis apre lapolis li menm te vin mete lapat sou li epi tout verite te vin pran lari ke nou konnen vrè Anèl Joseph li menm te pran bal ebyen se menm kou sa ou gen dwa wè yo arete 15 pou bandi oubyen 15 sòlda pou lanmò 100 jou men li chwazi ap jere chèlbè li epi ap bay manti yon fason pou moun pa konn afèl. Nou pa fè pale anpil, na kite w tande lanmò 100 jou li menm ki t ap reponn kesyon apre operasyon sila. Epi pa bliye ba nou ti like lan, kòmante, subscribe, pataje video nou nan nenpòt gwoup ou jwenn sou Facebook, sou WhatsApp, konsa yon zanmi, yon fanmi ava konnen pou l pa pase nan zòn Kwadèboukè a pandan semèn sa yo la paske lanmò 100 jou li menm mande anraje epi tou wap tou pwofite ankouraje nou epi ede nou grandi chèn nan. Nou pa fè pale anpil, ann al tande lanmò 100 jou. Abitrè yo fè kloti m lè yo vin lage atè a yo demantle a, al fè yo pa di bon kout bal cho m lage nan mouda machin yo a m kraze a. Bon aprè nèg sa yo ateri sou nou a nenpòt 7 cha blende avèk plizyè bakòp, lè nou ouvè kout bal avè yo nèg sa nèg sa yo al nan kloti m lan nèg yo lage yon bon nan kloti m lan atè granmoun. Akò nèg sa yo akò nèg sa yo sa ap mache fè granmoun m pral m pral mache tiye yo semèn nan. Bon m di w, nèg yo di yo retire anpil sèkèy avèk moun ladan yo lanmò. Anpil sèkèy oh wap fè la granmoun e pa djab map sèvi nèg yo retire anpil sèkèy nèg yo boule sèkèy yo retire sèkèy yala sèkèy nèg yo voye gaz yo boule sèkèy ah granmoun nèg sa yo pou mwen ti kaka yo ye kòm kòm m tande chèf lapolis la di konsa baz 400 mawozo a vilaj pou li gen poul kanpe danse septantriyonal li la nap tann ni granmoun ou wè ou wè kounya la m koupe tout tout e abri m pral fè la poum Pèse bal nan mouda nèg sa yo a bon kout poud. Demanti nèg sa yo kouwè chen ok non vin tout bakòp sa. Mwen m gen brenn m gen brenn a 400 mawozo m fout m fout lage vit machin nou atè. Nèg yo vini yo kraze kloti a anvan 15 jou fòm fèl. Fòk fòk se moun nan lari yo poum fizye poum fèl fòk se moun nan lari yo poum bay bal poum fèl lè yo vini yo krazel ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. Ap fè la. Tankou lè, m pral di w. Lè yo vini yo kraze kloti a. E chimè yo ki fè m chimè granmoun. De je yo fi de je. Bon sa yo fè la. Sa yo fè la. Se koute w ap tande. M konnen, m konnen nèg ki chèf lapolis la. M konnen Jovenel pa janm nan krèk a moun. M konnen, m konnen. Manda yo pre bout. Manda yo pre bout, kite yo. Peyi a e pou yo li ye, kite yo fè sa yo vle. Men èske gen sòlda, èske gen sòlda ki tonbe vre lanmò 100 jou? Sòlda tonbe, ki bò? Non gen sòlda t fèt a dlo a sèl a magi a bè a pat tomat. A kwè konbyen fwa m di w sòlda men mwen t ba yo zam. Sa w di konsa bay sòlda tonbe. Se bay sòlda tonbe sa. Yo di m wa pou mwen menm. Mwen tande nèg yo ap pale kaka pou mwen, nèg yo mèt banm tout inite lapolis la. E pou mwen si map deplase pral nan yon lòt zòn. Bon mwen menm lakay mwen pou mwen gen kote lakay mwen tonnè boulem depi m piti m poko janm konnen non. Nèg yo konnen m byen plase, pa okipe yo, kaka kap fèt. Granmoun ou konnen e konsa yo ye, m pral di w. Ou wè, Nou sou yon radyo an dirèk pita. Rele m sou telefòn sa. Bon nèg yo konnen mwen dvan gason an, m gen boul grenn nan mounda m granmoun. Genlè nèg yo boule tout kay la nèt. Granmoun nèg yo pa boule tout, nèg yo met dife ou konprann. Son bagay y ap fè a kè sote. Son bagay y ap fè a kè sote. Nèg yo met dife. Wè sa m di w la, nèg yo met dife apre sa nou te ale, nou t al voye dlo. Ou konprann? Men si nou vini, nou pa jwenn yon bagay okontrè nan yon kay, pa gen rezon pou sa. Se de bandi nou vini, bandi ap batay avè nou. Met pye nou atè, batay a bandi. On batay a nèg yo tèt pou tèt? Granmoun anpil batay menm. Anpil batay. M pap kache w anpil batay. Ki fè m batay a nèg yo? Ki fè m batay a nèg yo? Pase nèg yo pa fin pa vin sou sistèm lapolis. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w. Ok, m pral di w. Kankou chèf lapolis la li menm. Chèf lapolis la gen bèl kay li pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vye k ap vin fè sa yo menm. Pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo kòb pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. E kòman sa ye? Ou pa gen sòlda ki mouri? Monchè, pa gen sa lakay nou. Nou pa gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi. Non, wè, tout sòlda nou granmoun jouskobou. E si yo pa nan ti sousou, si yo pa nan ti sousou, mande yo sa yo jwenn. Bon, m pa konn si yo blese, m pa konn si yo pa blese. Sèlman, pase yo konnen yo jwenn bagay, m konnen yo, m ba yo bagay. Mande yo sa yo jwenn. Men, gen tèks k ap sikile, ta fè konnen ke yo arete 15 sòlda pou ou. 15 sòlda, men si yo arete 15 sòlda, konnen e 15 kabrit nan zòn nan yo vòlò. Sa vle di, ou pa gen viktim, ou pa genyen sòlda ki blese, ou pa gen sòlda yo arete. Menm pou blag. Bon, yo pa arete inosan, m pa ka benyen do pou koupab. Yo pa arete moun menm? Ah, mwen menm yo pa arete inosan, m pa ka benyen do pou koupab. Alò m te gentan fè tout moun zòn nan konnen batay li ye, tout moun lage pye yo. Oh, sa w vle di pa la, sa vle di ou te konnen, ou te konnen e moun yo ap vini? Kijan fè pou m pa konnen? Lè m gen 25 goud nan pòch mwen, a madanm mwen a pitit mwen m manje l sèlman? Lè yo parèt, kòman nou resevwa yo? Si lapolis son fòs legal, lapolis vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Pase m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon l. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, e afè pa yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan. Li pa fè m plezi mèt la. Pase lè malere a grangou e mwen menm ki pou ba l 25 goud pou l manje. Lè l dòmi sou fal li, se lamò pou l di jodi a timoun yo fè 3 jou yo pa manje. Li pa pral di lapolis la l, men lè lapolis la vin nan zòn pa m nan l gon jan l dwe aranje l. Pandan se tan m di w sa, se pa kòlè pran m ap moute sou lapolis non. M konnen lapolis la se yon fòs legal. Men lapolis la fò lapolis la fè bagay pa l la a ki le dwa. Tankou nèg yo, nèg yo antre a cha blende yo, yo kraze lakou m an plat. Se mouvman lapolis li ye granmoun. Non men premye minis lan te voye mesaj la ba ou wi te di konsa ke manyen youn manyen tout lè fin manyen vilaj de Dye lap manyen babekyou li pral vin manyen w. Mwen menm ka di premye minis la se lach toujou. Konn sak fè m di li se lach? Paske nèg yo wè m ap vomi kout bal avè yo, nèg yo pa sou lakwa pou y al geri bosko yo. Paske gen anpil chèf k al geri bosko yo sou lakwa yo pa konn pri yon grenn blòk, paske nèg sa yo e nan fèm yo ye. Èske w kanpe batay ansanm avèk polis yo tèt pou tèt epi ou di konsa pa gen viktim pa bò kote w? Tande, m pral di w grenn bagay. Aye m met la nan chanjman, brakiyèt pa konn bay vapè a, grenn nan bouda. Lakay pa m yo mèt te pou m tout inite t rejiste nèt, tout inite pnh la yo mèt te pou mwen. E m pa wè si m deplase al yon lòt zòn pou mèt di m lach. M wè yon malèt lajan ap sikile sou rezo yo, yo ta fè konnen ke se malèt lajan yo jwenn lakay ou. Si m ta gen malèt lajan, si m ta gen malèt lajan, m ta kite malèt lajan pou twouve sa yo jwenn? Malèt lajan granmoun. Gade ti pòv malere m gen nan zòn mwen ki pa ka manje, ki pa ka, ki pa menm gon sandal pou met nan pye yo. M ta gon malèt lajan e sosyal m ap fè, m ta separe yon monnen ba yo valè timoun ki pa ka al lekòl. Bon nèg sa yo antre lakay mwen yap wè m achte 3 yap wè m achte 3 katon valiz pou m ba timoun yo pran tout pa ka al nan ki pa ka al lekòl nan zòn nan yap antre anndan lakay lwa m la wè m gen 3 katon valiz m ta achte pou m te separe ba timoun zòn nan ki pa ka al lekòl ya wè m pa menm avè yo Tande m te kontan malèt lajan m ta gen malèt ou pa tande sa m di w valè timoun ki pa ka al lekòl nan zòn mwen. Valè valè moun ki mal ki grangou grangou ap touye yo chak jou mwen kap ba yo 50 dola 100 dola m ta gen malèt lajan m timoun sa yo m ta voye lekòl moun ki paka manje yo m ta ede yo anben e pa sa m te koumanse fè a 3 3 3 brat valiz la yo pran gade nèg yo fè granmoun e bouda cha nèg yo kraze koti a bouda cha. Yo kraze perisil la a bouda cha a, ou konprann? Yo lage yo atè. Ou konn egri a menm lè w mande egri a kòman sa ye, li pa janm di w sa bon non, li di w sa pa mal. Egri yo ye granmoun. Genlè, Paske gen menm, gen menm nèg ki vin la yo, gen menm chèf ki vin la yo, Gen pa menm gen kay men men nan fèm yo ye, se nan fèm yo ye lè fèm bout menm deyò yo mande mete yo, gen pa menm poze yon grenn blòk menm. Gen nan chèf ki vin kap fè dega la yo, gen e ka moun yo rete, lajan yap peye yo a, lajan yo ap peye yo a sa ka bati kay? Sa anvan 15 jou fò m fè l. Fòk fòk se moun nan lari yo pou m fizye pou m fè l. Fòk se moun nan lari yo pou m bay bal pou m fè l. Lè yo vini yo kraze l ankò. Fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò pou m fè l. Bonjou bonswa fanatik Lesson Magrice gwo salitasyon pou ou sa fè nou vrèman plezi paske wap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye ou menm tou kap gade videyo nou pou premye fwa gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke ou anfòm epi nap raple w ke yon sèl jan ou ka sipòte travay la se gade adwat peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè wap wè ti klòch parèt retire l sou pèsonalize Mete sou tout. Èske ou mete sou tout? Wap wè ti klòch lan pouse 2 ti zòrèy kite la sa vle di YouTube ap voye diw chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Jwèt lan make 100 bagay yo grav, lanmò 100 jou li menm la ki soti nan silans li e bay kòman sa te ye apre lapolis li menm tal mennen operasyon yè dimanch lan nan baz 400 mawozo. Ebyen lanmò 100 jou la li menm ki fache pou li mouri kote li fè konnen lapolis vini kraze yon bò mi nan badjil la ebyen li menm la li pral kòmanse soti nan lari li pral touye malere malerèz poul fè kòb poul rekonstwi bò mi sa ke lapolis li menm kraze a e li kontinye kote l fè konnen li menm li pral kòmanse tire lapolis li pral tire si l pa ka pran yo a bal li pral pran yo a poud etc misye ale pi lwen tou l fè konnen lapolis pa touye pyès sòlda l yo pa arete pyès sòlda l pandansetan nou konnen nan video nou te poste yè a Nou te gen Benson Geffrard ki te fè konnen lapolis menm arete 15 moun pandan operasyon sila epi rekipere 4 machin. Bon, Lanmò 100 Jou li menm fè konnen yo pa arete ni koupab ni inosan nan operasyon sila. Èske se manti misye ap bay oubyen èske se manti lapolis ap bay? Nou pa konnen. Men nou konnen mesye bandi sa yo toujou kanpe sou bay manti, yo te mèt pran bal, yo te mèt arete yo toujou fè konnen se pa vre, se pa yo menm. Nou sonje Anèl Joseph, se te menm se menm bagay la malgre yo te ba l yon katouch, li t ap pale fè konnen li pa gen anyen, pye l nòmal. Epi se jis apre lapolis li menm te vin mete lapat sou li epi tout verite te vin pran lari ke nou konnen vrè Anèl Joseph li menm te pran bal. Ebyen se menm kou sa ou gen dwa wè yo arete 15 pou bandi oubyen 15 sòlda pou lanmò 100 jou, men li chwazi ap jere chèlbè li epi ap bay manti yon fason pou moun pa konn afè l. Nou pa fè pale anpil, na kite w tande lanmò 100 jou li menm ki t ap reponn kesyon apre operasyon sila. Epi pa bliye ba nou ti like lan, kòmante, subscribe, pataje video nou nan nenpòt gwoup ou jwenn sou Facebook, sou WhatsApp, konsa yon zanmi, yon fanmi ava konnen pou l pa pase nan zòn Kwadèboukè a pandan semèn sa yo la paske lanmò 100 jou li menm mande anraje. Epi tou wap tou pwofite ankouraje nou epi ede nou grandi chèn nan. Nou pa fè pale anpil, ann al tande lanmò 100 jou. Abitrè yo fè kloti m lè yo vin lage atè a yo demantle a, ak sa yo pa di bon kout bal cho m lage nan mouda machin yo a m kraze a. Bon aprè nèg sa yo ateri sou nou a nenpòt 7 cha blende avèk plizyè bakòp, lè nou ouvè kout bal avè yo nèg sa nèg sa yo al nan kloti m lan nèg yo lage yon bò nan kloti m lan atè granmoun. Aprè nèg sa yo aprè nèg sa yo sa ap mache fè granmoun m pral m pral mache tiye yo semèn nan. Bon m di w, nèg yo di yo retire anpil sèkèy avèk moun ladan yo lanmò. Anpil sèkèy oh wap fè la granmoun e pa djab map sèvi nèg yo retire anpil sèkèy nèg yo boule sèkèy yo retire sèkèy ya la sèkèy nèg yo voye gaz yo boule sèkèy ah granmoun nèg sa yo pou mwen ti kaka yo ye kòm kòm m tande chèf lapolis la di konsa baz 400 mawozo a vilaj pou li gen poul kanpe danse septantriyonal li la nap tann ni granmoun ou wè ou wè kounya la m koupe tout tout e abri m pral fè la poum Pèse bal nan mouda nèg sa yo a bon kout poud. Demanti nèg sa yo kouwè chen ok non vin tout bakòp sa. Mwen m gen brenn m gen brenn a 400 mawozo m fout m fout lage vit machin nan atè. Nèg yo vin yo kraze kloti a anvan 15 jou fòm fèl. Fòk fòk se moun nan lari yo poum fizye poum fèl fòk se moun nan lari yo poum bay bal poum fèl lè yo vini yo krazel ankò fòk se moun nan lari yo m pral fizye ankò poum fèl. An fè la tankou lè m pral di w lè yo vini yo kraze kloti a e chimè yo ki fè m chimè granmoun de je fi de je on bagay yo fè la sa yo fè la se koute w ap tande m konnen m konnen nèg ki chèf lapolis la m konnen Jovenel pa janm nan krèk a moun m konnen Manda yo pre bout. Manda yo pre bout kite yo. Peyi a e pou yo li ye kite yo fè sa yo vle. Men èske gen sòlda, èske gen sòlda ki tonbe vre lanmò 100 jou? Sòlda tonbe kibò? Non gen sòlda ki fèt a dlo a sèl a magi a bè a pat tomat. A kwè konbyen fwa m di w sòlda men mwen t ba yo zam. Sa w di konsa bay sòlda tonbe. Se bay sòlda tonbe sa. Yo di m ou pa pou mwen menm? Mwen tande nèg yo ap pale kaka pou mwen, nèg yo mèt ban m tout inite lapolis la. E pou mwen si m ap deplase pral nan yon lòt zòn. Bon mwen menm lakay mwen pou mwen gen kote lakay mwen tonnè boule m depi m piti m poko janm konnen non. Nèg yo konnen m byen plase, pa okipe yo, kaka k ap fèt. Granmoun ou konnen e konsa yo ye, m pral di w. Ou wè? Bon si w gen yon radyo an dirèk pita, rele m sou telefòn sa. Bon nèg yo konnen e mwen t vanyan gason an, m gen boul grenn nan mounda m granmoun. Genlè nèg yo boule tout kay la nèt. Granmoun nèg yo pa boule tout, nèg yo met dife ou konprann. Son bagay yap fè a kè sote. Son bagay yap fè a kè sote. Nèg yo met dife. Wè sa m di w la nèg yo met dife apre sa nou te ale nou t al voye dlo. Ou konprann men si si nou vini nou pa jwenn yon bagay okontrè nan yon kay pa gen rezon pou sa. Se dè bandi nou vini bandi ap batay avè nou met pye nou atè batay a bandi. On batay a nèg yo tèt pou tèt. Granmoun anpil batay menm. Anpil batay. M pap kache w anpil batay. Ki fè m batay a nèg yo? Ki fè m batay a nèg yo? Paske nèg yo pa fin pa vin sou sistèm lapolis. Nèg yo pa vin sou sistèm fòs legal. M pral di w. Ok, m pral di w. Kankou. pou chèf lapolis la li menm, chèf lapolis la gen bèl kay li, pou l dòmi a madanm li, pitit li, gon ta de vye vye k ap vin fè sa yo menm, pa menm, pa menm fout. Bon, lè w tande fèm lan rive menm si yo pa gentan peye pou yo voye pitit yo a tout madanm yo deyò nan lari. Se paske yo pa konn pri poze yon grenn blòk. Se paske yo pa konn pri, se paske yo pa konn pri yon sak siman. Ou wè sa m di w la, e paske yo pa konn pri sa, si yo te konn pri yon grenn blòk, yo te konn pri yon grenn sak siman. Paske yo konnen lè yo kraze l se yon lòt doulè pou m ba yo ankò pou m fè l. Yo pa t ap kraze l. E kòman sa ye ou pa gen sòlda ki mouri? Monchè pa gen sa lakay nou. Nou pa gen sòlda k fèt a dlo a sèl a magi. Nou wè tout sòlda nou granmoun jouskobou. E si yo pa nan ti sousou, si yo pa nan ti sousou, mande yo sa yo jwenn. Bon, m pa, m pa konn si yo blese, m pa konn si yo pa blese. Sèlman, yo, pase yo konnen yo jwenn bagay, m konnen yo, m ba yo bagay. Mande yo sa yo jwenn. Men, gen tèks k ap sikile ta fè konnen ke arete 15 sòlda pou ou. 15 sòlda, men si yo arete 15 sòlda, konnen yo 15 kabrit nan zòn nan yo vòlò. Sa vle di, ou pa genyen viktim, ou pa genyen sòlda ki blese, ou pa gen sòlda yo arete. Menm pou blag. Bon, yo pa, yo pa arete inosan, m pa ka benyen do pou koupab. Yo pa arete moun menm? Ah, mwen menm yo pa arete inosan, m pa ka benyen do pou koupab. Alò m te gentan fè tout moun zòn nan konnen batay li ye tout moun lage pye yo. Oh, sa w vle di pa la, sa vle di ou te konnen, ou te konnen e moun yo ap vini? Kijan fè pou m pa konnen? Lè m gen 25 goud nan pòch mwen, a madanm mwen a pitit mwen m manje l sèlman? Lè yo parèt, kòman nou resevwa yo? Si lapolis son fòs legal, lapolis vin lakay mwen, m pa gen pwoblèm pou m obeyi pou lapolis la fè travay li non. Paske m konnen mwen menm m ilegal, m pa nan fòs legal la, tout sa m ap fè a se dezòd e tout dwa lapolis pou lapolis fè entèvansyon l. Men le moman, men le moman lapolis li menm lè l vin nan zòn nan, se ti malere k ap pran bal, se kay malerèz k ap boule, plenyen ap fèt nan tèt mwen, e afè pa yo vin regle nan zòn nan, e afè moun yo vin vòlè nan zòn nan.